Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? Nou byen kontan pou n tounen back sou chanèl la jodi a ansanm avèk yon nouvo videyo kote nou pral pale de poukisa gouvènman la. Ou konprann mwen? Si w se yon Ayisyen whatever kote w ye a, videyo sa li trè enpòtan pou prete atansyon ansanm avèk li. Yon fason pou nou pale de Ayiti ki se peyi nou, ki se peyi nou tout, whatever kote w ye a. Depi w gen san Desalin anndan venn ou, sa vle di w se Ayisyen. Ou konprann? Whatever kote w fèt la tou, depi se Ayisyen ki papa w, depi se yon fanm ayisyèn ki manman w, ou konprann mwen, san w, ou gen san Desalin anndan w. Sa vle di videyo sa, mwen kwè li gen rapò ansanm avèk ou. Mwen panse moman an rive pou nou poze tèt nou kesyon. Mwen panse moman an tou rive pou nou ouvri lespri nou. Mwen panse moman an rive tou pou nou prete atansyon avèk fim k ap fèt Ayiti a. Paske si ou fèt nan ane 90, ou konprann mwen, nan ane sa la kounya la, sa vle di ou se yon moun ki nan trantèn ou. So, sèl sa m ka di, ou ka remake, ou fè peyi sa fè 30 an, se bak l ap fè, se pa avanse l ap avanse. Rezon an, se paske moun k ap gouvène w yo, se pa plan yo sa. Men, kesyon m ta vle pou tout Ayisyen poze tèt yo, poukisa gouvènman la? Poze tèt ou kesyon, poukisa gouvènman la? Yo fè nou kwè lè nou te lekòl, gouvènman la pou l pwoteje nou, gouvènman la pou li ede nou jwenn tout sèvis nou konnen k ap bon pou nou menm lòm yon jan pi fasil, yon fason pou n viv yon vi, kòsi m ta di w, ke nou tout nou respekte youn lòt. Konprann? Gouvènman an ta sipoze la pou l kreye yon pi bon vi pou nou menm. Men, poze tèt ou kesyon, èske se sa ou menm ou wè k ap fèt? Si w se yon Ayisyen, whatever kote w ye a, mwen ka konnen ke w pa fè nouvèl, men gen kèk nouvèl ki rive tou, ou konprann mwen, ki pèse zòrèy tout moun. La a, kounya la, nou tout nou vrèman konprann ke Ayiti pa ka rete konsa. Men m ta renmen konnen, èske nou pare pou nou pran konsyans? Èske nou pare tou pou nou renmen yon lòt Ayisyen parèy nou? Ou konprann? Pi gwo pwoblèm nan se paske pèsonn pa pare pou yo fè youn nan sa yo. Ou konprann? Si nou pa pare pou nou fè youn nan sa yo, sa vle di nou poko kapab genyen peyi. Ou konprann? Lè nou pare pou nou renmen youn lòt, lè nou pare pou nou antre nan amoni, pou nou renmen youn lòt, pou nou aprann pataje, pou nou aprann pataje ide. Paske tout bagay la se pale nou pa pale. Tout bagay la se konnen nou pa konnen kòsi m ta di w kòman pou nou, ou konprann mwen, padone youn lòt. Lè nou kapab chita pale pou nou pran de seri de desizyon k ap bon pou kominote blak la sèlman, paske se sa k ap bay pi gwo pwoblèm nan, nou pa pale antre nou. So, yo manipile nou pi byen lè nou divize. Mwen panse moman an rive pou nou wè sa. Gouvènman an, poukisa l la? Si gouvènman an te la pou l te kreye lapè, nou t ap jwenn lapè. Gouvènman an egzakteman ap fè travay li sipoze fè a, kreye pwoblèm. Kijan gouvènman an kreye pwoblèm? M pral di w. Si gouvènman an te bezwen kreye lapè, li konnen egzakteman kijan l t ap fè pou l kreye lapè anndan peyi a. Ou konprann mwen? Gouvènman an pa fokis sou bagay kòsi m ta di w k ap itil nou. Gouvènman an fokis sou bagay k ap itil yo menm. Djòb gouvènman an se pou yo kenbe nou jan nou ye a la. Lè n ap revòlte, nou pa menm konnen kijan pou nou revòlte. Nou revòlte pou nou chanje, kòsi m ta di w chanje prezidan. Men sa nou pa konprann, chanje prezidan p ap janm chanje solisyon Ayiti. Se yon sistèm ki gentan la deja. Sistèm sa a, whatever moun ou revoke, ou aye yon lòt moun, sa p ap janm mache. Paske pwoblèm nan, ou panse ke ou fikse yon pwoblèm, men ou pa fikse okenn pwoblèm. Pou w ta fikse pwoblèm nan, se tout sistèm nan pou w ta kraze. Men poze tèt ou kesyon sa, se kijan ou pral kraze sistèm nan? Se yon sèl fason ou kapab kraze sistèm nan, se lè ou konnen ki moun ou ye. Se lè ou antre anndan ou. Se lè ou fè lapè ansanm avèk ou menm. La a, kounya la, sistèm nan p ap ka itilize w. Se sa k fè m di nou, Fòk nou fè plis rechèch pou nou chache konnen ki moun nou ye. Chak moun k ap viv sou tè sa a genyen yon rezon ki fè l egziste sou tè a. Men nou tout nou distrè nan chache lajan, chache bèl kay, chache bèl tout bagay ki egziste. Nou bliye ke nou gon misyon, nou gon travay espesyal nou vin fè sou tè a. Se pi gwo pwoblèm nan sa. Ou konprann? Men gouvènman an pa vle nou reve, se youn nan rezon ki fè yo kenbe nou bizi. Chak jou ou leve ou al travay. Nan 365 jou ou al travay, yo ba ou yon semèn vakans. Ou pap janm reyalize sa si w pa poze tèt ou kesyon. Ou konprann? Kijan pou pale a tèt ou? Tout kalkil sa yo, fòk nou kòmanse fè yo. Sòti deyò al mache nan lanati a, ou konprann? Chanje jan nou viv. Pa leve chak jou fè menm bagay yo. Ou konprann? Paske pwoblèm nan, nou leve chak jou nou viv menm vi a, ou konprann? Nou sitèlman fè l, nou vin alèz ladan l. Se rezon sa k fè pou w chanje, sa vin yon ti jan difisil. Men si w bezwen yon lòt vi, fòk ou chanje. Paske si w ap fè menm bagay yo chak jou, w ap toujou jwenn menm rezilta yo. Rezon an, se paske nou pa vle detache nou ansanm avèk moun nou te ye yè a. Fòk nou chanje. Si ou pa chanje, vi ou bezwen an ou pap janm kab jwenn li. Men gouvènman an pa la pou l ede w. Gouvènman an la pou l kenbe w menm jan. Se youn nan rezon ki fè yo voye nou lekòl, yo fòme nou tout menm jan. E tandiske nou tout nou diferan lakay nou. Nou tout nou vin fè yon bagay ki espesyal sou tè sa. Ou konprann? Si ou panse, kòm si m ta di w gouvènman an la pou l ede w, ou se yon moun ki confuse. Ou konprann? Zanmi m, m ap mande w pou ta eseye travay sou tèt ou. Ou konprann? Kontwole sa n ap manje, se pi gwo bagay nou kapab fè pou moun ki anndan nou an. Paske sa nou manje, se otomatikman moun sa w ye. Pi gwo mal yo fè nou, nou menm, kòm si m ta di w, pi gwo mal yo fè nou kòm moun, kòm pèp nwa, se bagay blan yo fè nou manje, espesyalman farin, diri blan, sik blan. Paske bagay sa yo pa bon pou pineal gland ou, li pa bon pou twazyèm je w. Se bagay sa yo ki kouvri twazyèm je w, ki fè ou pa ka wè klè, ki fè ou pa ka tande klè, ki fè ou pa ka konprann pwòp tèt ou, ki fè ou pa ka konprann lòt moun bò kote w la, ki fè tou ou pa rekonèt ke Bondye anndan w. Paske lè je w ouvri, tout bagay parèt klè. Ou konprann? Vrèman sa ki enpòtan yo, m toujou di nou sa. Yo fè nou pè tout bagay ki bon yo. E tandiske tout sa k pa bon yo, yo fè nou renmen yo. Kisa ki bon? Ou menm, moun ki anndan w lan, ou genyen yon pi gwo konsyans, konekte ansanm avèk li, lè sa w ap wè kòman lavi bèl. Genyen posiblite pou nou renmen tout bagay sou tè a. Ou konprann? Nou pa sipoze rayi youn lòt vre. Men lè w ap voye je w, ki bagay ki pa bon? Tankou lè w pran mizik endistri a, li te kapab yon lòt jan, jan sa te ye lontan. Nou jis tande mizik ki ede nou pou nou pwogrese. Men mizik kounya yo, yo jis pale fanm mal, ou konprann, antre lòt bagay gang, tire, lòbèy, se rezilta mizik, se yo ki ap rive la kounya an Ayiti. Inivè a kijan l fonksyone? Tout sa nou mete deyò tounen bak sou nou. Lè nou chanje mantalite nou, chanje tanperaman nou, lè sa n ap genyen yon pi bon vi. Ou konprann? Lekòl p ap janm di nou kijan pou nou chanje lavi nou, paske yo bezwen pou nou tout fòme menm jan, prepare esklav pou al travay. Lè w antre isit Ozetazini, m toujou di nou sa, depi Ayiti, yo fòme nou pou nou travay. Se youn nan rezon ki fè yo di nou travay di, ou konprann mwen? Se sèl espwa. Se pa vre. Travay smart. Ou pa ka antre nan yon djòb pou travay pou 20, 40 ane san ou pa janm reyalize anyen pou tèt pa w. Se lè w mouri, se lè w pral mouri w ap konprann erè ou fè a. Zanmi m si w ap gade videyo sa la, whatever laj ou genyen an, still gen posiblite pou fè yon lòt bagay pou moun ki anndan w lan, paske gouvènman an pa la pou l ede w nan anyen. Ou konprann mwen? Poukisa gouvènman an egziste? Ki djòb gouvènman an? Ki plas li? Poukisa l la? Ou konprann? Yo ekri l nan liv, yo fè nou aprann li lekòl pou nou peye taks, pou nou obeyi a tout sa yo di. Ou konprann? Pou nou fè tout sa yo mande nou. Gouvènman la pou li kontwole nou. Gouvènman, nan mo gouvènman an anglè, government. Ou konprann? Sa vle di kontwòl may. Ou mèt Google w ap jwenn egzakteman se sa l vle di. M di nou sa deja, li lè li tan pou nou antre nan bon sans nou, fè pwòp rechèch nou, sispann tande politik. Politik se yon game li ye. Li genyen 2 bò. Ou konprann? 2 bò l genyen an, se tonton palmis. Men se yon sèl moun k ap kontwole degouden an. Ou konprann mwen? Yo just ap vire l konsa, jwe ansanm avèk nou. Toutotan se nan sa nou fokis, nou pa pral ankenn kote ansanm avèk lavi nou. Si w se yon jèn ou gen 20 tan, sèl bagay ou ka fè pou tèt ou, pa antre nan politik, kite moun yo regle tenten yo, lè yo bouke, ou menm fè yon bagay pou tèt ou. Paske se sèl fason nou kapab chanje peyi a. Lè chak grenn nan nou kòmanse antre nan nou menm, fè afè pa nou, antre nan konsyans nou, chanje jan nou viv, apresye moun ki bò kote nou an, n ap gen yon pi bon Ayiti. Lè sa a, gouvènman p ap gen okenn chwa ke pou l pote bagay pozitif, paske se nou menm ki bezwen chanje. Paske si nou bezwen kraze gouvènman an, fòk nou menm nou pa asepte bagay gouvènman an ban nou. Fòk nou kòmanse, ou konprann mwen, jete enpe bagay gouvènman an ban nou. Se sèl solisyon an sa. Tout bagay yo kòmanse ansanm avèk nou menm. Men si w met nan tèt ou gouvènman an la, chak gouvènman k rive, panse pou wè, 20 tan k sot pase la, Ayiti desann pi ba. Gouvènman an pa la pou li ede nou. Se pa plas yo sa. Gouvènman an pa la pou l ede w nan anyen. Zanmi m, tout sa m di yo la, M jis pale non fason pou fè pwòp rechèch ou, pou ou mèt al google mo gouvènman an pou wè sa l vle di. Pou fè plis rechèch de gouvènman lakay ou a. Pou fè plis rechèch de chak grenn politisyen ou renmen. Youn ladan yo p ap pale verite. Paske se yon sistèm ki bati pou kenbe yon pèp. Ou konprann mwen? Bagay la fè m mal m oblije ri. Jan w wè pèp la ye a pou l pa janm reveye, pou l pa konn tèt li. Ayiti se premye peyi nan mond lan ki kache chenn libète nan tout peyi ki genyen moun nwa ladan l. Nou mache fè l. Ou konn pou ki rezon ki fè yo pa mete sa nan listwa? Se paske menm moun ki ekri istwa nou an, enben, se moun sa yo ki mare nou. Se pa istwa peyi a sa. Pou ou menm ou vrèman panse yo t ap pran istwa peyi w la ba ou l pou aprann li lekòl? Bagay yo pa jan nou panse yo a. Ou konprann mwen? Li lè li tan pou nou reveye. Chanje lide nou ap toujou kapab chanje lavi nou. Antre anndan lespri nou, aprann panse. Kijan n ka fè l? Meditasyon. Meditasyon se sèl bagay ki ka konekte w ansanm avèk sous konsyans ou, antre anndan kè w, aprann pale ansanm avèk ou menm. Nou pa bezwen pè. Delibere tèt ou. Tout sa w pè, se li menm k ap ede w demen si Dye ve. Paske tout sa w pè, se la delivrans ou ye. Ou gen dwa pa vle kwè m, men se sa l ye. Si w kwè tout sa w ap gade nan televizyon se verite, ou se yon moun kòsi m ta di w ki gen anpil, anpil kalkil pou fè, anpil travay pou fè anndan w. Paske televizyon ki sa l vle di? Telling lie to your vision. Ou konprann mwen? Bay je w manti. Se youn nan rezon ki fè m di nou li lè li tan pou nou reveye. Mond nou panse n ap viv la, li pa yon reyalite. Ou konprann? So, mèsi anpil tout moun. Se te videyo a sa jodi a pou m te fè yon ti pale ansanm avèk nou, pou m poze nou kesyon sa, chak grenn Ayisyen ki egziste, poukisa nou panse gouvènman egziste? So, di m ide pa w anba kòmènt lan, pou ki rezon ou panse gouvènman egziste? Ou konprann mwen? Di sa nou vle. M ap reponn chak grenn kòmènt. Mèsi anpil tout moun ki toujou la ansanm avèk nou, ou konprann mwen. Mèsi anpil tou pou tout moun ki toujou, kòsi m ta di w, gade chak grenn videyo nou poste. Si w poko subscribe, m ap konseye w fè sa yon fason pou pa pèdi ankenn videyo nou poste, paske nou toujou pale de lavi, nou toujou pale de konsyans, nou toujou pale de fason pou w kapab chanje lavi w. Paske toujou gen posiblite pou lavi a chanje. Si w ap soufri, m ap di w zanmi m, Depi ou chanje lide w, fason w fè bagay, tout bagay w ap fè nan 24 èdtan nan lavi sa, ou pa ka pa jwenn yon rezilta pozitif. Whatever sa l ye a, depi w rete konsistan ladan l, w ap jwenn rezilta. Se sa lavi ye. Se sèl bagay ki ka montre w sa, se espirityalite. Ou konprann mwen? Mèsi anpil tout moun. Ke Bondye beni nou. Chanje lide nou pou lavi nou kapab chanje. Mèsi.